Ou pa al travay jodi a? Non, m pral ale talè, men m ap fini afè sa yo avan. E, Maïka? Cheri, pa. Maïka! Kèt, ou wè? Bagay sa ou pa dwe manyen w avèk mwen, bebe. Gade. Depoze sa w la, cheri, silvouplè. Se yon, ou ka menm parèt pou viktim. Oh, dezole, m pa t menm dwe depoze w la, non. Ay. Kote w jwenn bagay sa yo, Maïka? Bebe, son ankèt. Son ankèt m ap fè, w pa t dwe manyen bagay la avèk mwen, non. Ankèt epi lè w vin avè yo? Oh, ah, ou konnen, travay la t on ti jan surcharge, e m vini ansanm avèk yo, se jis pou. Maïka, Maïka. Bebe, fò w fè atansyon tou, wi, lè w wè jan de bagay sa yo la, pa manyen yo. Paske lè w ap fè yon ankèt konsa, imedyatman yo jwenn anprent ou sou li, ou konn sa k ka rive? Retire l la. Yo ka pran w kòm koupab. Maïka, retire l la, ok? Ok, bebe. Donk, Maïka, lès, bon, Maïka. Bien. Ban mwen eksplikasyon pou sa. Oh, Nelky ap byen travay wi. Misye byen antre tout bagay. Oh, misye. Misye raple m Théodore. Oh, se Mario ki vin nan tèt mwen la, misye. Ah, Mario fè m plezi. Mario fè m plezi, mesye. Mario, ou wè Mario fè yon chwa, se yon bon chwa. Li fè yon chwa, yon bèl moun, e li renmen moun nan, e moun nan renmen l tou. M swete ke tout bagay pase byen pou yo, paske le fè ke mwen m pa gen tan, m toujou nan antrepriz mwen, m toujou ap regle yon afè. Antrepriz, antrepriz, m pa gen tan pou m pataje anyen avèk pitit mwen. Ok? De tout fason, m wè yo byen kòmanse, m swete yo byen fini. Kèt, gen bagay nèl ki pa antre la. E nan lè sa l te dwe vini deja. Sa k pase konsa? Nan lè sa l te dwe vini. Se kòmsi ou konnen sa avokat mwen ye, ou wè le pwoblèm. Men Maïka, sa pa t sipoze la. Ou konnen jou an. Mwen te ansanm avèk Netty, Netty pat twò byen, se sa fèm si m te jwenn yon bagay m pase nan men w wi, pou dezenfekte. E ou konnen Netty pat twò byen, e nan moman sa l te sone w lan ou te gentan ale, epi m ap fè rapid e nan biwo an m te sòti pou m ka gentan kouri al jwenn ou. Epi lè m vini la, san reflechi m pran bagay yo m depoze yo la epi m al jwenn ou. M bebe kite yo la. Pran yo mete yo lòt kote Maïka silvouplè. Se tèlman frajil. Ok, leve yo, mete yo lòt kote, se osi senp ke sa. S'il te plaît. Ale. Men ban m di w yon ti pawòl. Se pa premye fwa w konnen ke mwen nan jan de bagay sa yo. Men Maïka, pou w vini avèk yon bagay ou se avokat, sa ta sipoze rete nan biwo w, Maïka. Mwen byen di w wi, se tèlman surcharge, epi se tèlman pridans tou, se tèlman yon bagay ki, yon ankèt ki si enpòtan, m oblije pran l la pou m travay sou li pandan tout, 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 tout nwit lan. On arrête là. Ok. Ok. Et tu vas travailler? Ouais, bien sûr. M pral retire sa nan pye m, m pral met yon lòt bagay. Ok bébé, t'inquiète pas. Tu connais déjà ta femme. Ok. W ap sòti? Wi. M ale, ok. Sois prudent. Kòmsa menm bébé? Wi. Non. Bébé, non. Non. Bisous. C'est trop tard. Bisous. Pa di m fache, hein. Wi. bagay sa yo la. Tèt mwen genlè te cho men. Epi m vini. M bliye retire bagay yo wi. Kèt, misye gon rapò l pa antre la. Kèt, Chanel ki travay la, li travay byen. Li raple m de Théodore. Ah, Théodore, m pap bliye Théodore, men malerezman pou li, sa k rive a se li k koz. Pou mank de prensip, misye foure bouch li nan sa l pa t dwe foure. Se vre ke misye te yon bon anplwaye, li te itil mwen. Men, misye ale twò lwen. Misye ale twò lwen. E se konsekans move konpòteman l. Ok? E se pa mwen. E m ta swete Nelky a li menm li konpòte l byen. Si m pa t fè yon jan m te disparèt misye, se mwen ki ta pran nan pwoblèm kounye a. M te ka menm twouve m nan prizon. E fò m fè yon jan kanmenm pou m disparèt tout ras misye. Paske m pa konn ak kiyès misye gentan pale. Konprann? Si m pa t elimine misye ak tout madanm li, lè konsa m pa t nan cho. E mwen m pa pèdi pou moun. M konn jwe. M pa pèdi pou moun mwen menm. E m fèk kare detwi. M ap detwi tout ras la nèt. Yo poko konnen m. M ap detwi tout ras la. Fèt Maïka. Enspektè Eliezer. Kòman w ye? M anfòm wi, ki mirak m wè nan zòn nan la? Ebyen kote m t ap vin la wi. Ah bon? Se byen malere epi sòti m ap sòti wi nan biwo m ta prale wi. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa k pase konsa? Chè, m bezwen w la. E m pa wè kiyès moun ki ka ede m apa de ou menm sou sijè sa a. Sa k pase? Kisa k gen ankò? Chè, Maïka, pou m byen di w, m konstate apre chak arestasyon, apre chak jijman, koupab yo toujou mouri. Ah bon? M pa ka konprann sa k ap pase non. Ebyen, jisteman, fòk sa pase konsa. Etanke enspektè, kanmenm, fòk ou gen yon done ki kapab pwouve ki sa k pase tout bagay sa. Mwen menm m pa ka fè anyen. Men, pou sa m vini kote w la la menm pou w ka ede m sou pwen sa. E pa gen lòt moun ki ka ede m, se ou menm antanke mèt ki gen grenn ki ka ede m jere sa. Kijan w vle m ede w la? Monchè, se ou ki ka ede m. Antanke mèt, ou pral ede m jere sa. M gen pou m wè w pou m pale avè w. Fò m jere sa. Apre chak jijman, chak arestasyon, koupab yo toujou mouri, ou k pou ede m sou pwen sa. M pap ka ede w si ke ou pa ban mwen tout dosye yo. Bon ok, m ap vin kote w, m ap ba w tout dosye yo. Etan done ke ou di m ou pral sòti, nou pap ka twò pale, m panse w ap ede m sou pwen sa. Talè, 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 talè. Pandanstan ke ou di m sa, ki bilan ke ou genyen pou semèn sa k sot pase a? Gen anpil krim? Oh! Depi semèn pase m ba w regle yon bagay. Non, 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 ou pa ka ap rele m w ap di m bagay sa yo. Lè m ba w jere yon bagay, se jere l. Oh, si se zam ou bezwen, fè m konnen, monchè. Ou pa ka plenyen ban mwen, m peye w pou sa. Non, m peye w pou sa, se rezilta m m ap tann. Ou konnen mwen, m pa gen pwoblèm zam. Depi w wè m ba w regle yon bagay, se regle l. Non, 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 fò w jere sa. Monchè, m pa nan pale anpil. Degaje w, se yon travay m ba w fè, m ap peye w pou sa. Degaje w, rezilta m ap tann. Ou wè mwen menm lè m ap regle afè m, frè m. Lajan pa ka bloke m, zam pa ka bloke m. Se ou k pou di m sa pou w fè. Se ou k pou di m sa w ap fè. Mwen menm se rezilta m bezwen. Epi tou bagay sa yo pa pale nan telefòn menm. Talè konpayi a retrase nou la, pwoblèm. Oke? M ap rele w, m ap rele w. M ap ale. Bon. Oh, Nelky, sa k pase? Gen anpil krim, m pa ka konte. Gen anpil krim. Men, ki jan ke ou wè aparans yo? Èske se moun ki mouri pandan te gen atak, oswa sa jis pase konsa, oswa kòmsi pandan ke w al fè tout entèvansyon sa yo, gen. Pandan m al fè entèvansyon an menm, m jwenn yon jenòm ki mouri, se pa bal, lè m al fè entèvansyon an, yo touye l menm, se atak menm, se sa k fèt menm. Hoo! Bagay yo anpil wi enspektè. Wi, men se ou k pou ede m. Se ou k pou ede m jere sa. Men poukisa ou si aske se mwen ki pou ede w? Wi, wi, se ou k pou ede m. Se ou k pou ede m. Se ou k gen brenn pou ede m jere sa. Pou m stope sa, fò m stope sa rapid vit ke posib. Ok enspektè. Pa gen pwoblèm, m ap ede w. Kòm se travay mwen, m ap ede w. Ok. Men gon bagay fòk ou ede m fè tou. A chak fwa ke ou sou yon sèn de krim, fè m konnen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Fòk ou ta ban mwen tout enfòmasyon epi konsa mwen menm mwen kapab ede w ale pi lwen nan entèvansyon yo. Enben ok, deja m di w mèsi. M konte sou èd ou wi. Ou pa bezwen pè. M pap rate non. M ap ede w. Enben ok. T'inquiète. Fò m stope sa wi. Fò fè pridan wi, enspektè, paske lari an pa dous jan ke w panse l la. Enben ok. Epi sitou nan bagay sa yo, pafwa w konn panse ke w ap fè travay lajistis, men pou otan, dèyè travay sa yo ke w ap fè a, gen anpil zye k ap gade w. Gen moun ki anvi touye w jisteman paske yo bezwen bagay yo blanchi. Donk enspektè, fè anpil pridans nan sa ke w ap fè a. Ok? Sèl konsèy sa ke m te ka ba ou. Ah bon, n ap tou soti ansanm? Bon, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi, m konte sou èd ou. Ou pa bezwen pè. Dakò. Men pa bliye fò w ban m tout enfòmasyon yo tou. Dakò, pa de pwoblèm. M fini wi patwon, m pa konnen si w gon dènye bagay ou t ap ban m fè pou ou. Monchè m felisite w jan w travay, paske avan yè m t ap verifye, m wè w rantre tout bagay ou byen nòmal. E m bezwen w fè yon envantè jeneral nan tout antrepriz yo nèt. Ok? Pou gade ki pwodui n manke, pou pale a founisè yo, pou kòmande tout bagay paske m pa vle kanpe. Ok, paske gen anpil demann kounye a, m pa vle kanpe. Ok? M vle tout bagay si paske m pral vwayaje la. Ok, m ta renmen w jere tout antrepriz yo nòmal. Sot nan youn al nan lòt. Pa gen pwoblèm. Se lajan k ap fèt. Pa gen pwoblèm. Ou tande zanmi m? Konnen depi se travay, se travay nou vin travay, alò n ap travay. Ebyen ok. Apre sa, avan yè, pa di m antre nan afè w non. M te wè 2 nèg kòmsi ki te ap mache kote w la, nèg yo yon ti jan dwòl. Monchè, jan m di w la menn, m bezwen yon moun pou netwaye la menn. Ou wè jan la yon ti jan bagay, pye bagay sa w m ap fè yo retire yo la tou. Monchè, e pase la non menn. Monchè, m rele w menn, anfèt, ou konnen m te di w kay la, y ap ranje kèk bagay ladan l, li pako fini. M wè gen twòp bri anndan menn. Monchè, sa w konnen k pase menn? M bezwen w trè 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 enpòtan menn. Sèjousi, m gen kèk remak m ap fè menn, m p ap ba w manti, remak yo deranje m. An palan de dam nan menn, de madanm mwen menm. Sa w konnen k pase? Dènyèman menn, pandan m anndan an, m rantre, anfèt, li pa t la, li te la l sòti, paske m te sot wè papa m ansanm avèk li, jan m te di w la, m ta pral kot papa m nan. Epi, lè m antre anndan menn, lè m gade anndan tiwa a menn, nan chanm nan, m wè yon rad plen san, yon revolvè ladan l menn. Non, kouto alò. Monchè, bagay lan tèlman twomatize m menn. M ap mande sa k pase. Lè m mande l, li di m konsa ke e se nan travay li a, se yon ankèt l ap mennen ki fè rad yo la. Ann serye, ankèt ap mennen, ilèvrè ke w se avokat, men sa ap rete nan men leta, sa ap rete nan anndan kote ankèt la ap mennen an, men e pa lakay ou pou vin avè yo. M on ti jan flou menn. Paske m pa vle pou nou pa konprann mwen. M pa ka konprann fi a menm. Epi, li vin gon seri de kri pafwa l ap fè nan nwit, pafwa li kouri leve. Yo, konplètman deranje zanmi m. Kòmsi pou vin marye avèk yon moun. Donk, anfèt, se pa pwoblèm sa yo ye menm. Men m pa ka konprann yo. Oh, Nèlky? Patwon. Ki dwa w pou ap veye bagay konsa? Gade. Jiskatè. Non, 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 non. Se travay, travay wè m ba w fè a, se li pou fè. Ok? Ok, patwon. Pa janm fè erè sa pou ap rantre nan bagay moun ki vin kote m. Ok, patwon. W ap fè travay ou. Ou responsab antrepriz, achte machandiz, fè livrezon, se sa w ap regle. San pwoblèm. Ok? Tout bagay ap jere. Epi degaje w rantre lakay ou. Epi demen pou fè envantè yo. Dakò, patwon. Ok? Ok, patwon. Lè m rantre, m a fè w konnen. Dakò, patwon. Dakò. Oh, oh! Fè travay Nèlky. Pou Nèlky kite travay m ba l fè a, epi l ap veye moun k ap vin kote m. Enben Nèlky poko konnen m. Jan m wè misye ap byen fonksyone la kounye a misye antre, enben misye ap pran menm direksyon ak Tewodò, enben l ap fini menm jan ak Tewodò tou wi. Monchè, ou raple w dènyèman lè nou t ap pale a? Yeah, m raple m. M t ap di w enkyetid mwen sou èske w konnen moun nan vrèman, èske w konnen madanm ou vrèman. Ou konn sa k twouble m nan istwa ke w ap rakonte m nan? Se ke imajine w, ou remake twal san epi kouto ankò. Yon mayo k plen san. Paske pyès sa yo se pyès a konviksyon. A yon kouto, kouto a plen san ladan l. M panse ke, yo. M panse ke yo pa ta dwe nan men l vrèman. Men, yon bagay m te bliye mande w dènyèman. Ya. Èske w konnen istwa manzè, tankou paran manzè, kòmsi li pa janm pale w de bagay sa yo? Monchè, pandan w pale de paran menn, E paran manzè mouri menn. Yo mouri. E yo te tire yo menm. Ni manman an, ni papa an menm. Yo mouri menm. Bassi, kòman w ye la? Monchè, se manti m bay wi pou m rive kote w la. Mari m pa menm konn kote m fè. Palan de bagay mari a, kòman sa te ye? Misyon te tèlman difisil, m p ap ba w manti. M manke mouri. Si se pa t yon kouto k te sove m, lè konsa se kadav mwen w t ap jwenn. Ta sanble fòk m rete plis sou mwen menm wi, paske gen bagay m poko fin fò nan yo. Fò ta fon ti antrene m petèt. Epi tou, mari m manke kenbe m. M pa konnen ki sans enbesil ki te moute m. Ou konnen m te gen pou m te sòti ansanm avèk avè l pou rankontre avèk papa l tousa, presyon te nan kò m. M annik vini, m depoze bagay yo nan tiwa lakay mwen. Yo, misye tonbe sou bagay yo. M ba l yon pawòl. Deja li kwè nan sa m ap fè a. Epi m fè l konnen se yon ankèt k ap pouswiv ansanm avèk bagay yo. Men m santi misye pa fin kwè m non. M pa konnen kisa pou m fè ankò Bassi. Maïka, ban m di w yon bagay. Pa bliye nan sa w antre a, ka detwi tout antouraj ou. Nou di m bagay sa yo twòp. Se kòmsi m pa konnen ke yo ka detwi m. Men tou, ou panse ke mwen menm tou k ap fè sa m ap fè a, egare m ye, m pa swiv erè m? Maïka, se yon dilè dwòg wi w annafè. Ou konn sa? Se sèl fason sa m kapab jwenn kiyès ki touye paran m. Atravè de yo menm, petèt. Epi m santi m kòmanse ensanse nan sa m ap fè a. M chita la m ap mache, mennen yon ankèt, mennen yon ankèt, m pa janm ka jwenn yon kras endis. Epi tou, fò ta chanje bagay yo. M pa konnen, ban m yon lòt endis ki pi bon. Maïka, kalme w. Pa gen anyen k ap fèt an tèt cho. M te di m ap ede w e m ap toujou ede w. Mwen menm, ou konn sa k fè m pran retrèt mwen nan bagay sa? Se paske m te pèdi moun ki te pi chè pou mwen. Se pitit fi pa m. M twouve w kòm pi gwo enbesil. Kouman w fè pèdi yon moun ki chè pou ou epi ou aksepte bay vag malgre tou? Paske m wè m ka pèdi tout rès fanmi m, se sa k fè m bay vag. Donk se poutèt sa w vini avèk apwòch sa pou m ka bay vag mwen menm? Jamè! M p ap janm bay vag. M prefere mouri 10 000 fwa ke m bay vag. La seule chose zanmi m, e m on ti jan flou. Antanke zanmi m, fò w pale de sa menm, pou di m sa w panse, paske, yow, dènyèman w t ap di m konsa ke fò m mennen kèk ti ankèt sou fi a, èske se kèk bagay ou konnen de li tou menm? Paske m pa ta kwè ke jan w rete w ap di m sa epi boum, sa vin rive fèt menm. Bon, nou se zanmi danfans, se la m leve a papa w, m konnen papa w. Donk, m panse ke m ta dwe toujou nan enterè w e chèche pwoteje w. Se paske mwen te yon ti jan enkyete jan m di w la deja. Donk sa ki enpòtan se ke jan m di w la, si w twouve gon remak ke w fè, kòmsi ki pa ta dwe sa menm, donk m panse li nesesè pou chèche konnen plis. Ebyen ok frè m pa gen pwoblèm, donk mèsi pou konsèy la e m ap chèche konnen men jiskaprezan m flou toujou zanmi m ok. Ou se ou trè diskrè tou nan jan w ap abòde sitiyasyon an paske bagay yo konplike nan men w la jan m wè. Non yo pa konplike menn, ankò se yon fi m renmen menn men gen kèk bagay ke l ap fè m pa konprann yon ti jan flou men m kwè l sou pawòl sa se si m kwè l sou pawòl men m ap wè sa m ka fè ok donk m kontan wè w menn salye papa m anfèt m t ap pale avè l wi m tande li gen pou li antre an vwayaj bon m pa konnen si li gentan ale ou konprann donk n ap pale ok frè m Ya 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 ebyen e w ap tou ale Bon m sipoze tou ale kòm se pou sa n te vin deyò a pou n te pale n ap tounen Monchè pa gen pwoblèm ebyen pa gen pwoblèm non menn. Maïka, m ap ede w. Men a moun annafè a, li pa piti menm. Afè bagay w ap di konsa, mari w sesi sela, se misyon ou gen pou jere ou pou jere. Si se pa sa, tout antouraj ou ap detwi. Bastien, m kòmanse yon ti jan krent, sitou pou grann mwen. M santi grann mwen ka viktim nan bagay sa yo. Ou konn kisa w pral ede m fè? M bezwen yon abri pou grann mwen. M ap retire l nan blòk kote l ye a. Epi konsa, m ka fè sa m ap fè yo pi byen. Epi tou, ou pa bezwen enkyete w non. Ou konnen nan travay la mwen byen avèk yon enspektè. E tout ti detay misye fè m konnen yo. M apèn sot jwenn ansanm avèk li la. Li fè m, bon, ou konn sa k pi dwòl nan istwa a, li mande m èd. E l ap pale m de yon krim, se krim mwen te fè dènyèman. Ou panse l ap ede w tout bon? Li p ap gen kontwòl tout bagay, deja se mwen ki fè aksyon yo. Men m panse misye ka ede m kouvri aryè m. Donk, Jan ke m di w lan, m plis bezwen chanje faz ke m ap goumen an. M pa konnen kijan w ap ede m nan sans sa. Kòm m te di w, m ap toujou la pou ou. Ebyen, m pral fè yon lòt bagay. M ap trase yon lòt misyon. Ki pwochèn misyon? Bon, m ap panse sou sa. Men bagay yo pa ka fèt nenpòt jan. Paske a moun w annafè a, li pa piti menm. Pridan. Epitou. Pridan sèlman. M bezwen w wi. Kisa? M santi m rive nan moman pou m konnen kèk bagay. Dènyèman m t al kote grann mwen. Li rakonte m yon istwa ki yon ti jan parèt avèk istwa mari m. Grann mwen site yon non ki apeprè menm non mari m genyen. Ki non l site la?